Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w gad videyo sa. Jodi a m pral montre w kòman pou kouvri yon kont reyèl Forex sou broker a ki se deriv.com. Kounya m pral konekte sou broker m nan la, m al sou Chrome. Ban m load paj la. M pral sou Chrome. La mwen gentan sou broker a, n ap wè la mwen an kont reyèl ki gen 40 dola US sou li avèk kont Bitcoin, kont Bitcoin an ki genyen yon kantite sou li ki rete a 119 dola US. So la mwen, nan videyo te pase, m te montre kòman pou ouvri yon demo account, jodi a m pral montre kòman ouvri yon kont reyèl pou Forex. Dabò, asire ke nou pa peze demo, nou peze, sa e demo, sa e real, nou peze real. Ok? Pou nou ouvri yon kont Forex, nou prale, menm jan nou te fè kont demo pou Forex la, e prèske menm jan n ap fè pou real account. Sèlman n ap klike, nou pa klike sou demo, n ap klike sou real. Lè nou rive nan financial, kòm m gentan ouvri kont reyèl pou Forex la deja, e sa fè li pa make add. Lè nou ouvri nan financial, nou menm n ap make add menm jan a sa. N ap just peze add. Lè nou peze l, l ap ba nou yon paj konsa. Lè nou rive nan paj la, n ap wè financial la, sa se li. Sa se kont sentetik yo ye. Nan financial la, n ap peze fund transfer. Pa bliye pou konekte broker w la avèk MT5, se w ap pran, se menm kowòdone w ap pran la, de server a, broker a, login nan, avèk password la, ou pral met sou MetaTrader 5 pou w ka kòmanse trade. Men pou met kòb sou kont Forex, ou al nan fund transfer. Yon fwa ke w rive nan fund transfer, si e transfè w ap fè de kont sentetik ou a a kont Forex ou ap fè transfè a, men si deposit dirèk w ap depoze sou kont Forex, w ap peze deposit. Yo ba w plizyè mwayen ou ka depoze kòb, ou ka depoze pa Visa, Mastercard, Perfect Money, Web Money, et cetera. Men, yo ba w tout mwayen ke ou ka depoze kòb. Ou ka depoze pa kripto tou. Pi devan m ap fè videyo kòman pou nou ka depoze kòb sou kont la avèk kripto. Jodi a la, m pral montre nou kòman pou n depoze kòb sou kont Forex nou an. Nou ka itilize debit card Mastercard. Si debit card n ap itilize Mastercard, n ap met nimewo kat la, dat ekspirasyon, security code la, kantite n ap mete a. Apre sa, n ap peze deposit now. Epi nan kèlke minit, kòb la ap rive sou account nou an. Men se pa Perfect Money m abitye depoze. Lè, pa egzanp, m pran Perfect Money. E pa bliye tou, si w ta renmen met kòb sou Perfect Money, ou ka kontakte nimewo a tou, ou ka fè echanj pou met kòb sou, pou fund Perfect Money, ok? W ap met kantite kòb w ap met sou Perfect Money an. Minimòm ou ka mete se apati de 5 dola. E ou peze next. Epi tou, ou peze continue. E tou, Perfect Money ap, ou peze make payment. Perfect Money ap ba w yon captcha, rantre captcha, 6 3 5 4, 6 3 5 4, ok, 2, epi ou peze preview payment. Apre sa, ou peze confirmer payment. Kou fin peze confirmer payment, yo di konsa, w ap peze continue. Kou fin peze continue, w ap wè yo di w konsa tranzaksyon nan aktive. Sa vle di kòb la rive sou kont ou. W ap wè amount 5 dola, yo ba w trace ID, yo ba w dat la. Kounya la, w ap gade balance ou ogmante de 5 dola. Ou te gen 40 dola sou balance lan. W ap wè 45 ki gen kounya. Epi w ap tounen. Perfect Money an nan 1 segond, li gentan rive sou kont ou. Si w ap gad nan kont mwen kounya, w ap wè l gen 45. Paske li ogmante de, paske m fèk depoze pa Perfect Money. Ok, e m swete nou enjoy ti videyo sa, m t ap montre nou kòman pou nou depoze pa Perfect Money. Wi, men, e se konsa pou depoze kòb pa Perfect Money byen fasil. E si w ta renmen enskri nan broker, ou ka depoze kòb. Ou bezwen met kòb sou Perfect Money pou w ka mete sou. yon broker y ap ou trade, ou ka kontakte nimewo a tou, m ap vann ou Perfect Money. E pi devan m pral montre nou kòman moun ka depoze pa Bitcoin, Ethereum, etc. USDT osi, etc. So, n ap gade otomatikman, m te gen 40, m met 5 dola Perfect Money, kòb la ogmante vre. Se konsa ou ka depoze kòb sou platfòm nan, avèk credit card, avèk Perfect Money, etc. Kounye a la, m ka kòmanse trade. M ka kòmanse trade forex, etc., etc. So, se konsa. Kounye a m ka fè transfè de kont la. Sa ye kòb m gen sou kont la, m ka fè transfè de, m ka voye kòb sou forex la. La m ap peze fund transfer. La m pral nan transfer. Pou m fè transfè, sa vle di m 45 dola la, m ka transfere yon kantite sou kont la. Mèsi anpil dèske w te gade videyo sa, m ap kontinye fè lòt videyo toujou. Pou m fè transfè, m ap just mete kantite m ap fè transfè, pa egzanp 20. Epi m peze transfè, m ap transfere sou kont forex mwen, etc., etc. E ou ka kòmanse trade forex. E pou fè retrè, m pral fè lòt videyo kòman fè retrè, m pral nan withdrawal. M ap fè tout sa yo toujou, men nou pa ka ale twò rapid, de pa zan pa. Mèsi, pa bliye bay videyo yon like mwen, epi tou, enskri sou broker a, ou menm ki fèk konn aprann trade, se yon bon broker. Ou ta renmen yon bon broker Ayiti pou byen distrè w, ou p ap gen pwoblèm withdrawal, ou p ap gen pwoblèm retrè, di, ou p ap gen pwoblèm deposit tou. Pou mèt fè depo sou kont lan, trè fasil. Itilize deriv.com, n ap wè link lan nan deskripsyon videyo sa, ouvè yon kont, ouvè yon kont reyèl, ouvè yon kont demo, fè pratik anvan. Mèsi, e si w gen kesyon, pa ezite kontakte. Mèsi.